Defann enterè goud la. Bonjou, bonswa, nou salye tout moun k ap koute nou nan non zansèt nou yo, nan non Granmèt la. Mèsi a tout sipòtè òganizasyon Lanbe Mawon Ayisyen. Nou swete ou jiskaprezan ane a ap dewoule byen pou ou. Jodi a se 2 fevriye 2019, 33èm jou nan ane a. E nou di Bondye mèsi jiskaprezan nou la. Jodi a, gen yon mesaj espesyal ke òganizasyon Lanbe Mawon Ayisyen pote pou ou, se ke deja gen anpil jèn k ap panse pou Ayiti, swa k ap viv ann Ayiti oubyen swa k ap viv aletranje. Alò nou di jèn sa yo, kontinye panse pou peyi a, toujou kontinye gen panse pozitif sa yo, optimis ou, toujou kenbe l pou peyi a, paske nou kwè yon jou kanmenm ap gen yon transfòmasyon ki fèt nan sosyete a. Nou menm, nou dwe prepare nou mantalman e emosyonèlman pou nou fè pati de chanjman sa yo, pa sèlman kanpe sou liy kòm yon pasifis ap gade chanjman yo fèt oubyen ap panse kòman ke moun k ap fè chanjman yo pral fè chanjman an. Men ou menm fè pati de chanjman an, se sa k fè nou menm sou platfòm òganizasyon Lanbe Mawon Ayisyen an, nou chwazi pou nou fè chanjman pa nou an, nou chwazi pou nou rele moun yo pou yo fè chanjman avè nou. Tout Ayisyen toupatou kote w ap viv, si w ap gade videyo sa a, ou menm si w deja ap sipòte òganizasyon an, si w panse gen moun ki ta renmen tande mesaj sa yo, pataje enfòmasyon avè l, voye lyen an ba yo sou paj Facebook yo, di yo konsa, gen yon òganizasyon ki rele Lanbe Mawon Ayisyen, ki te fonde pa de jèn Ayisyen ki fè etid yo swa aletranje oubyen ann Ayiti, ou k ap viv swa aletranje oubyen ann Ayiti, e ki ta renmen kreye chanjman pozitif sa, ki ta renmen kreye anviwònman ideyal sa nan peyi a. Kote tout moun ap viv an pè, tout moun ka viv vi yo pezibleman, yo pa bezwen okipe yo de tout enkyetid sa yo ke y ap fè fas avè yo nan peyi a, yo p ap egziste ankò. Alò se nou menm ki pou fè chwa, fè chwa pou nou fè pati de chanjman an, nou menm pou nou vini avèk tout chanjman sa yo pou nou di, a, sa se plas nan sosyete pa nou an ke nou vle wè peyi a ye a, e pou nou wè ke sou plan entènasyonal la, anpil moun wè sa n ap fè, yo di se sa nou te ka fè a, e finalman nou rive nan yon etap ke n ap fè l. Alò, jan m te di w la, gen anpil jèn, anpil jèn pwofesyonèl k ap panse pou peyi a, epi nou menm tou, se pou nou sipòte yo, pou nou di, a, menm si dirèkteman ou pa ka bay sipò, menm si finansyèlman ou pa ka bay sipò, men omwen swiv nouvèl yo, gade jan bagay yo ap pase, enfòme yo, paske se youn nan bagay ki pi enpòtan ka fè, enfòme yo de sa k ap pase yo, pou pa manke nan chanjman yo, ou menm pou ka enfòme yo de yo, pou ka di, a, te gen yon òganizasyon ki te di ke gen potansyèl pou anviwònman nou an chanje, gen potansyèl pou sosyete nou an chanje, e finalman, nou wè ke sosyete a ap chanje. Alò, ou menm k ap panse pou peyi a, kòm jèn ki sou platfòm òganizasyon Lanbe Mawon Ayisyen yo, kontinye panse pou peyi a, e ou menm k ap gade nou la, ou menm k ap tande nou, fè mesaj la pase, sipòte nou, paske nou rete kwè kòm Ayisyen, deviz nou se wè peyi a ap mache tankou tout peyi devlope yo, men malerezman jiskaprezan gen bagay k ap anpeche nou rive la. Alò, se ou menm ki pou fè devwa w kòm sitwayen. Anpil nan nou ka bliye devwa nou kòm sitwayen, men òganizasyon Lanbe Mawon Ayisyen se yon òganizasyon ki renmen fè anpil rechèch, se de jèn ki byen enfòme de sa k ap pase yo, nou fè kontak avèk ekonomis, avoka, jij, nou wè anpil moun ki gen anpil valè nan sosyete a, yo menm y ap panse pou sosyete a, y ap rezone an favè de pèp la, paske chanjman yo ta renmen wè a, se yo menm k ap pran inisyativ la pou yo kreye chanjman sa. Alò, pou kèlke nan nou ki te swa bliye oubyen swa abandone oubyen neglije panse avèk deviz ou oubyen devwa ou kòm Ayisyen ki pale kreyòl, ki gen kilti ayisyèn nan nan ou, ki gen san ayisyen an nan ou tou. Si ou ta bliye, òganizasyon Lanbe Mawon Ayisyen an rann ou sèvis la, ok. Si ou ta bliye, anpil nan nou ka bliye. Men gade ti liv sa a, anpil nan nou, e pa bliye nou bliye l non, men nou pa t ap panse avè l. Men si ou vle, J'aime Haïti, Instruction civique et morale, si kèlke nan nou ta bliye ki devwa nou anvè peyi a, ki sa nou ka fè pou peyi a, ekri nou sou platfòm òganizasyon Lanbe Mawon Ayisyen an, al sou imèl ou, ekri nou, voye imèl ba nou, w ap ka jwenn imèl adrès ou nan www.lanbemawonayisyen.org, kote si w bezwen liv sa a, n ap fè w jwenn li, Instruction civique et morale, l ap raple w kisa, ki devwa ou gen anvè peyi w, anvè patri a. Kèlke nan nou swa abandone sou pwojè oubyen bliye oubyen neglije. Nou konnen okipasyon ou anpil, men si w ta bezwen rafrechi memwa w kòm Ayisyen ki devwa w anvè peyi a, nou ka toujou prete w liv sa a, enfòme nou si w bezwen l, n ap prete w li. Pou ka raple w ki devwa w genyen kòm Ayisyen anvè peyi a, mete ansanm avèk lòt òganizasyon ou konnen k ap fè bon travay pou peyi a, k ap vrèman. travay an favè pèp la ki defavorize sou teren an. Alò, kolabore a lòt òganizasyon sa yo, nou pa gen pwoblèm, nou pa gen yon enterè pèsonèl n ap defann, sèlman enterè n ap defann se enterè goud la. Ok? Voye imèl ba nou, kontakte nou pa telefòn, al sou sit entènèt nou an, w ap ka wè tout enfòmasyon yo, lanbimaronayisyen.org, www.lanbimaronayisyen.org, ou kapab aprann tout enfòmasyon yo. Sèl sa nou vle raple w, nou vle di w pa dekouraje, bagay yo ka parèt di vrèman, men gen jèn ayisyen tankou mwen menm avè w k ap panse, k ap panse an favè de bagay pozitif yo ke yo ka mennen nan sosyete a. Alò nou di w pa dekouraje, aprann devwa w kòm yon ayisyen ki gen yon bèl kilti, ki gen yon bèl lang, epi travay a lòt zanmi w, travay a lòt òganizasyon ou konnen k ap travay, k ap fè bon travay sou teren an, oubyen ki egziste nan kenenpòt peyi w ap viv ladann nan. Wè sa w ka fè, wè sa w ka fè, sipòte yo, menm si w pa ka sipòte yo finansyèlman, di yo konsa, ou avè yo, w ap panse avè yo e ou ta renmen ke yo evolye, e ou ta renmen wè yo fè bon travay, tout bagay y ap fè yo, yo dwe pozitif. Alò, panse a sa, e nou menm nou di w mèsi si w te deja panse a fason ke ou ka ede peyi a, sipòte lòt òganizasyon, e sipòte nou tou kòm yon òganizasyon k ap fèk evolye, Lanbi Mawon Ayisyen, ale sou sit entènèt nou pou w ka aprann plis de sa n ap fè yo. Epi, si w ta bezwen raple w devwa w anvè peyi a, n ap prete w liv sa a, Enstriksyon Sivik e Moral, J'aime Haïti. W ap li l, w ap gade l, oubyen si w gen yonn tou, si w ann Ayiti, w ap vwayaje, vin a yonn, oubyen vin a de, twa, w ap prete zanmi w yo, fanmi w yo k ap viv aletranje. Epi, y ap aprann kisa yo menm pèsonèlman yo dwe peyi a. Paske peyi a ba nou lavi. Lanati ba nou lavi, Bondye ba nou lavi, peyi a ba nou lavi. Omwen nou dwe travay ansanm pou nou wè ki bagay nou ka fè pou peyi a. Alò nou di w mèsi, ou menm ki t ap swiv mesaj sa a, ou menm ki deja pataje l a zanmi w, ou menm ki poko tande pale de òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen, fè zanmi w konnen gen yon platfòm, gen yon òganizasyon ki rele Lanbi Mawon Ayisyen, gen yon mouvman kiltirèl, yon revolisyon kiltirèl ki kòmanse pou jèn ayisyen yo, swa k ap viv aletranje oubyen ann Ayiti, pou yo fè yon bagay pou ede peyi a. Alò, nou di w mèsi dèske w sipòte nou. Mèsi a moun k ap panse a sipòte nou yo. Nou di w, aprann de sa w ka fè pou peyi a, sipòte òganizasyon k ap fè bon travay. Epi, di sa nou panse, n ap toujou chache moun ki bezwen kolabore avè nou. Paske se nou tout ki dwe fè travay la, nou tout ki ka fè travay la, e rete optimis. E jan chante a di a, la nouvelle génération à l'offensive, nou menm, chema taktik nou an, li divize an 3 dimansyon, li rele LMA, ki vle di Lanbi Mawon Ayisyen. Alò, sipòte nou nan sans sa a, epi di nou sa ou panse, pataje mesaj la a fanmi w, a zanmi w, epi n ap chanje Ayiti nan fason ke nou kapab. Mèsi dèske w t ap tande mesaj sa a nan non zansèt nou yo, nan non Granmèt la, nou salye tout moun, defann enterè goud la, an nou tout fè l ansanm. Mèsi.